Bonjour, non mwen se Luron Belzy, yon mizisyen. Jodi a mwen vin pale de yon sijè ki ap enterese anpil moun, sitou lè mizisyen. E sijè ke mwen ta renmen pale jodi a se kòman mizisyen dwe abiye. M vle di kòman mizisyen dwe abiye, sitou nan legliz, nan sèvis adorasyon, nan sèvis louwanj, kote mizisyen ap jwe. Jounen jodi a, nan anpil legliz, sitou nan kominote ayisyèn nan, anpil legliz gen pwoblèm avèk fason ke mizisyen yo abiye. Paske anpil mizisyen yo abiye jis ak sa ki fè yo plezi. Poutan, anpil fwa, li pa fè otorite legliz yo plezi. Paske anpil nan otorite legliz yo, yo plis kwè nan yon fason ki abiye ki gen pou wè avèk swa chemiz, kravat, pantalon twal, soulye, menm kostim, etsetera. Poutan, gen anpil mizisyen ki pa renmen swa mete vès, ki pa renmen swa mete chemiz, oubyen w ap jwenn ki renmen mete chemiz, ki pa renmen mete kravat, oubyen w ap jwenn mizisyen tou ki pa menm gen pantalon twal. Swa yo pa renmen pantalon twal, yo jis renmen lòt pantalon djin. Men, kòman egzakteman mizisyen an dwe abiye nan yon sèvis louwanj, nan yon sèvis adorasyon? Kòman li dwe abiye? Mwen menm m pa gen yon pwoblèm espesifik avèk yon moun ki chwazi swa pou l mete swa wè mayo sa k sou mwen la, ki ta deside di, bon, li prale nan sèvis, se mayo sa li deside mete, se sa k fè l plezi, se li menm ke li mete. Oubyen s on djin, se li menm li mete. Men n ap viv nan yon sosyete, n ap viv nan yon sosyete kote sosyete a li genyen fason pou abiye pou chak bagay. Pa egzanp, si w pral travay, gen travay ki vrèman strik ke yo mande w ou dwe abiye tèl fason. Gen travay ki pa gen pwoblèm, ou ka mete mayo, ou ka mete bout pantalon al travay, sitou pa egzanp nan warehouse, m konnen gen moun ki mete bout pantalon epi ki mete mayo yo, y al nan warehouse, y al travay, warehouse la, li dakò avèk fason abiye sa. Gen kote tou, ou pa ka fè sa. Gen travay ke w ale, yo mande trè strik, ou sipoze mete pantalon long, ou pa sipoze mete djin, genyen ki vrèman mande w pou w abiye nan yon fason, se sa yo menm yo vle ke travay la li sanble. Gen travay ki mande tou fò w mete vès, fò w mete kravat, fò w mete chemiz. Kisa m vle di? Sa vle di w ap viv nan yon sosyete. Sosyete a gen dress code li. Li gen fason de s'habiller. Legliz tou, sitou legliz ayisyèn yo, yo kwè nan fason pou abiye, se chemiz, kravat, pantalon twal. Yo plizoumwen rete la. Èske sa se yon pwoblèm? Oubyen èske sa se pa yon pwoblèm? Li pa yon pwoblèm pou kèlkeswa mizisyen ki kwè ke lamizik se yon ministè ki gen anpil enpòtans devan Bondye, ki gen anpil enpòtans nan yon sèvis adorasyon e louwanj. M ap ba w egzanp. Miray Jeriko te gen pou l tonbe. Yo te mande pou yo mete mizik avèk pran enstriman nou, mizisyen, mete yo devan, kòmanse klewonnen. Sa vle di ke lamizik li vrèman s on ministè ki enpòtan. Le roi David, a lepòk li pa t ko wa, Li te yon mizisyen ki sèlman t ap jwe lè li ale gade bèt yo, li ale avèk ti bandjo li, li se yon mizisyen, li vin rekonèt kòm yon mizisyen. Men yo te bezwen yon mizisyen ki pou al jwe nan palè a pou le rwa Saül ki alepòk te rejte pa Bondye, men lè demon sa kòmanse toumante l, li bezwen yon mizisyen pou jwe pou ke demon sa kapab ale. Ou wè enpòtans ke le ministère de la musique li genyen. Kounya, èske w ap kite poutèt sèlman mete yon chemiz, poutèt sèlman mete yon kravat, poutèt sèlman mete yon soulye, mete yon pantalon twal sou ou oubyen mete yon vès, ap fè ke ou menm ou kite ministè sa ke Bondye konfye w? Ke ou kite ministè la ke Bondye ba w fè pou glwa non li? Si w kwè ke ou gon ministè, se ministè de la mizik ke Bondye li konfye w pou jwe nan tèl legliz ou tèl legliz, frè m, fè de ministè la pi enpòtan ke rad ke w ap mete sou ou. Dayè, nou pa t fèt ak rad. Rad la, se toujou menm le péché, se li menm swa ki pèmèt ke kounye a rad vin yon pwoblèm nan sosyete a. Ann pa kite rad sèvi yon pwoblèm pou anpeche ke nou fè sèvis pou Bondye. Sa se premye solisyon an. Dezyèm solisyon nan ka sa, si toutfwa ou santi se direksyon sou direksyon Bondye, ke ou jwenn yon kominote ki aksepte w avèk vini jan w vle, jan w vle, jan w santi ki fè w plezi, pou fè travay Bondye a, sa ka yon dezyèm solisyon avèk èd Bondye. Fò w fè sitou ke Bondye dakò avèk sa. Èske se pa pou sèlman satisfè pwòp tèt pa w ki fè w pèmèt ke w oblije al yon kote, kote yo sèlman ka mete, ou mèt vini nenpòt jan w vle, ou mèt mete mayo nenpòt jan w vle. Ki pa yon pwoblèm pou mwen. Mwen menm pèsonèlman, mwen renmen mete ti vès mwen, mwen renmen mete ti chemiz mwen, mwen renmen mete ti kravat mwen. Sou tout moun ou konnen m, so w ap konn sa. Men sa pa vle di m pa konn mete ti mayo m tou. Sa pa vle di m pa konn mete, ou konprann, ti pantalon twal mwen, ti pantalon twa ka mwen ki ap fè, ki vini kounye a yo, ou konprann, ti tchaniz mwen nan pye m. Ou konprann sa m ap di w la? M konn mete yo tou. Men si sa ki enpòtan, se al nan yon sèvis pou glwa non Bondye. Pou ke ministè sa, demon pa ka rete, oubyen kèlkeswa pa ka rete, se sa pou m itilize, m ap mete nan konfòmeman a sa yo mande a, otorite yo mande a, m ap fè l jis paske m p ap fè l pou glwa pa yo, men m ap fè l pou la glwa de Dye. Ou menm mizisyen ki ap tande m, oubyen ou menm ki gen kèk mizisyen, fè l tande videyo sa e montre l ki enpòtans ke la mizik genyen. Menm si petèt ta ka gen legliz ki ta konsidere sa pa enpòtan, men m ap di w sa jodi a, le ministère de la musique, li genyen yon kapital enpòtans nan yon sèvis adorasyon e louwanj. Pa kite yon fason pou abiye pèmèt ke w pa fè travay pou Bondye. Nanm pi enpòtan pase sa ke w ap mete sou kò w. Nanm pi enpòtan pase rad w ap mete sou kò w. Pa ba yo plis enpòtan, men lè w ap chache nanm, lè w ap libere demon atravè lamizik, sa pi enpòtan ke tout bagay. M konseye w menm mizisyen, petèt, ki nan sitiyasyon sa, ki pa renmen itilize jan de fason abiye ke kominote sa yo le pli souvan yo mande, m konseye w fè yon reflechi apre videyo sa. Konnen ke w gen yon ministè ki trè enpòtan. Ou gen yon kapital enpòtans ladan. Men pa itilize enpòtans lan pou di, paske m enpòtan, epi yo menm yo pa vle m mete rad m vle, e poutèt sa m kite m kraze kite sa. Bondye ap mande w kont. Bondye ap mande w kisa l te ba w fè avèk enstriman sa ke l te mete nan men w lan. M swete ke nou konprann, m swete ke Bondye beni nou, e m swete mesaj sa li rive nan zòrèy tout mizisyen ki ap pase nan sitiyasyon sa e ki va pran konsyans ke la mizik se yon ministè, men se pa yon jwèt, se pa yon jan moun yo pran l anpil fwa tou, gen moun ki konsidere oubyen menm de pastè oubyen de lidè ki konsidere mizisyen pa kretyen. Paske mizisyen pa kretyen. Paske mizisyen pa vin ak kòl, mizisyen pa vin ak sesi sela, yo pa kretyen. Se totalman, se fo. Li pa vre. So pawòl sa yo, yo pa vre. Men, piske ou menm ou vle ministè sa ke Bondye konfye w la, li rive fè wout li, frè m, ou mèt konfòme w a sa yo mande w la, oubyen chache yon kominote ki aksepte egzakteman jan w ye a pou ke w kapab kontinye fè travay Bondye. Ou enpòtan, ou gon enpòtans kapital. Men ministè sa Bondye konfye w la, li pi enpòtan ke tout lòt bagay. Li odesi de tout sa dezi w, sa w renmen nan sans abiye, nan sans sa w ta mete sou ou. Yo di mizisyen pa kretyen? M pa kwè ke mizisyen pa kretyen. Anpil mizisyen ap pase, gen mizisyen ki gen dwa pase nan de sitiyasyon. Men afè mizisyen pa kretyen se manti. Okontrè, nou gon enstriman nan men nou pou n batay, pou n kraze Jeriko. Nou gon enstriman nan men nou pou n pèmèt ke demon soti nan kèlkeswa moun petèt ki ta vini nan yon sèvis, swa pou mete latwoublay, men avèk lamizik, yon mizik ki espirityèl. Nou bezwen de mizisyen ki espirityèl, de mizisyen ki pwofesyonèl e espirityèl, ki va yon lòt sijè ke m gen pou m pale. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè wout avè w kòm etan mizisyen atravè le ministè de la musique. Bondye beni w, n a wè nan yon lòt fwa ankò.